Bonjou e bonswa fanatik Fedou yo, kòman nou ye, nou anfòm? Jodi a mwen vin lakay ou avèk yon ti videyo. Mwen pral montre nou kòman mwen fè yon ti legim ki pa gen lalo ladan. Mwen anvi manje yon ti legim jodi a, men se legim lalo. Mwen pa gen lalo, m pral montre nou kòman m fè. Nou tout k ap viv, ki p ap viv Ayiti, depi nou jwenn sa yo, se pa sèlman avèk lalo nou ka fè legim, nou ka fè l konsa tou. N ap gade la, nou wè mwen gen kreson, nou wè byen. Mwen gen kreson, la mwen genyen epina. Epina sa, fanatik mwen yo, li vrèman bon anpil pou moun ki anemi. Li bon anpil depi w anemi, ou jwenn li, ou ka annik kwit li nan diri blanch, mete l bouyi konsa ou manje l. Kwit li nan sa ou jwenn mayi, nan kenenpòt manje ke w ap manje, ou ta sipoze mete l depi w anemi. Ou gen dwa blende l tou avèk kawòt, kreson bèt wouj, epi yon ti moso manyòk, epi ou bwè l, pa mete lèt. Li bon anpil, ou menm ki anemi, pandan w ap gad ti videyo sa, w a tou fè li, epi l ap bon. Depi w anemi, depi w bwè l tou ranje kabann ou kouche paske l ap vide w atè. N ap wè la mwen genyen l yon bon kou. Ou wè, m ap etire l, nou wè, yon bon kou mwen genyen la, m ap mete l nan chodyè a pou m ka montre nou rès bagay yo. Sa ankò rele fèy egwi, li bon anpil tou pou moun ki anemi. E l bon anpil pou moun ki gen timoun, ou ka annik mete l nan manje konsa pou li. Ou ka bouyi l tou, fè l fè te le maten ou ba li. Li bon anpil. Nou wè la? Sa se koupye fanatik mwen, manman koze a. Sa se koupye, ou menm ki gen pwoblèm pou dòmi. Bouyi koupye ou bwè oubyen kwit diri blanch avè l, fè legim avè l, sòs kalalou. Fè avè l, epi li bon anpil, l ap fè ou dòmi. Nou wè la, mwen gen koupye, yon kivèt koupye. A di mwen pa gen lalo, se tout medikaman sa yo m ap bezwen pou m ka fè legim nan. Nou wè la, sa epina, sa se kreson an. Epi mwen pral lave yo pou m ka rache yo. Lè mwen fin lave yo, mwen rache yo. M ap montre w pandan lè m pral toufe l pou m tranpe vyann nan. Mwen te tou gitan bay vyann mwen depi mete nan frijidè. Lè m ap tranpe vyann nan, m ap montre nou epi kòman m ap toufe la fèy la ki pa gen lalo. Fanatik mwen, nou pral sezi wè sa. Fanm Latibonit mwen yo, nou pral sezi wè sa. Fanatik mwen yo, sa se vyann nan, nou wè. Mwen gen la yon ti sèl. Mwen gen yon ti sèl, m ap lage l nan vyann nan. N ap wè, mwen toufe l avèk vyann bèf, vyann kochon epi pye poul. Sa e vyann bèf, sa e vyann kochon. Men fèy la, nou wè jan m rache l. Sa se epis mwen gen la, m ap pran epis. Nou wè la, sa se epis mwen genyen. Met yon bon kou epis ladan l paske epis la gen anpil ladan l. Nou wè la, sa se epis mwen gen la. Mwen gen yon ti poud magi. Mwen gen yon ti poud magi. Mwen lage l ladan. N ap wè la, m gen yon grenn magi, m lage l ladan. Epi nou wè, mwen gen yon bò sitwon. M ap prije l ladan tou. La, nou ap wè bonm sa, se pwa mwen gentan met nan dife, pwa gentan kwit. M ap marine vyann nan avèk men. Ok, fanatik mwen yo la, mwen fin bay vyann nan de bagay. Nou wè l byen. M ap vide ti lwil. Wi, mi amor, tudo bom? Ok, nou wè l byen. M ap mete fèy la sou li. Lè m fin mete fèy la pou m toufe l, m ap mete yon ti dlo. Ok. M pou m montre nou kòman m ap mete fèy la. Lè m fin mete fèy la pou m toufe l, m ap met ti dlo a, m ap montre nou. M ap fin ranje fèy la, apre m ap montre nou. Nou wè, sa se tapi pou m mete sou lalo a. Men lalo a, men kouvèti. Nou wè l byen? M pral kouvri l. M pral mete tapi a sou li. Lè lalo a, lè m te toufe lalo a, pou mwen medikaman m ap gen pou m mete ladan yo, m ap montre nou. Yo men ni, nou wè jan m ranje l byen nan chodyè a. Sa se kouvèti a. Nou wè sa e kouvèti pou m kouvri l la. Nou wè byen. Men ni fanatik mwen yo. Lè lalo a bon, lè m ap detoufe li, m ap montre nou kòman. Nou wè byen. M pral kouvri l avèk kouvèti, avèk yon tapi. Mwen toufe l la fanatik mwen yo, nou wè. Mwen mete anpil tapi pou van pa pase ladan l. Lè l kòmanse bouyi li desann, m ap mete kouvèti a sou li. Nou wè byen. Fanatik mwen yo, sa se sòs pwa, yon ti sòs pwa Miami. Mwen blende li, epi mwen met yon moso piman, epi yon ti kras lwil, yon ti grenn magi, epi yon ti pèsi ladan. Sa se fèy la. Nou wè? M pa ko detoufe l. Li toufe la toujou, nou wè l byen. M kite l pou l bouyi. Sòs pwa a gen krenn sale bouyi ladan l. Epi legim nan m bliye m pa t di nou sa, mwen mete andwi ladan l. Mwen fè andwi, m pa t montre nou kòman m te prepare andwi a, men se menm jan lè w ap prepare vyann sale, diferans li genyen paske fò w koupe vyann nan ti kal ti kal. E menm jan nou te wè m te prepare vyann sale a, e konsa mwen prepare l tou baz fanatik mwen yo. Fanatik mwen yo, sa se chodyè m mete cho la pou m al kwit diri a. M ap vide lwil ladan. Nou wè, mwen vide yon ti lwil. Sa, m pa ko detoufe fèy la toujou. Mwen pral mete yon ti sèl epi m ap mete dlo. Lè m ap bare diri a, m ap montre nou. Ret branche. Ok, fanatik mwen yo, m pral detoufe legim nan. Nou wè la. M detoufe legim nan la. Nou wè. Ay, men legim nan cheri mwen yo. Sa e diri a. Kounye a mwen detoufe legim nan, m pral retire vyann yo ladan l pou m ka pase kiyè ladan l. Si m pase kiyè ladan l avèk tout vyann yo, vyann yo ap kraze. Fanatik mwen yo, nou wè jan l fri. Li fri anba, li byen jòn. Kounye a m ap vide fèy la. Gen moun ki blende l, mwen m pa blende l. Depi li byen bouyi, li byen kwit, m senp pase kiyè ladan l. Epi pou m mete medikaman yo ladan l. Cheri m yo, sa se diri a. M ap toufe diri a. Lè m toufe diri a, sa se legim nan, nou wè. M ap mete lwil. Ok. Aprè la, mwen gen piman pike, yon ti pèsi epi piman vè, piman wouj. M ap mete sa ladan. Mwen gen yon grenn magi. Mwen gen piman pike. Epi mwen pral mete sa yo ladan. Ok. Ok, fanatik mwen yo. Diri a gentan toufe, sòs pwa a gentan bon. Legim nan ap fri. Nou wè fanatik mwen yo, chonje mwen di nou mwen pa mete lalo, se epina, kreson, koupye ki fè legim sa la. Nou wè cheri mwen yo, m ap pase kiyè ladan. Ok. M ap mete vyann nan ladan. La, m ap melanje vyann nan avèk li. Mimi cheri mwen yo, se mwen k pou di yon moun si se pa lalo mwen kwit. Si mwen pa di w, ou pap konnen. Fanatik mwen yo, nou wè jan l fri. Li fri anba, li byen jòn. Kounye a m ap vire fèy la. Gen moun ki blende l, mwen m pa blende l. Depi li byen bouyi, li byen kwit, m senp pase kiyè ladan. Epi pou m mete medikaman yo ladan. Ok mes amours. Sa se fen videyo a cheri mwen yo. Si nou te pre mwen tap manje ansanm avèk nou. Nou tap wè kijan koupye san lalo vrèman gou. Ou menm ki konn abitye fè manje sa deja m konnen wap konprann sa mwen vle di a. Gen moun ki gendwa pa konn abitye fè l, gendwa panse l pa bon. Mwen ankouraje w, ou menm ki pa konn abitye fè l pandan wap gad ti videyo sa, al fè l epi wap banm rezilta. Men cheri mwen yo, m pa pete piman ladan l. Mwen pa pete piman ladan l, men cheri mwen yo. Sa se diri a. Diri a gentan kwit nou wè. Mwen byen chodyè diri. Diri a gentan kwit. Sa se pwa. Pwa myanm. M pa bay pwa nwa jodi a. Wè. Tenn dife. Wè cheri mwen yo. Ou menm ki gen mari w ki renmen lalo, al eseye fè ti manje sa epi w ap wè. Tout bagay ap anfòm. M pa ka pa ba nou ti blag pou nou ri fanatik mwen yo. Ok cheri m yo, al abòne avèk chanèl la. Ou menm ki renmen ti videyo nou yo, pa bliye kite yon kòmantè pou nou e ankouraje nou ak sa n ap fè a. Wè l pa gen dlo non fanatik yo. Wè. Li pa gen dlo, m pa mete dlo ladan l. Ou menm ki renmen ti videyo nou yo, pa bliye kite yon kòmant pou nou, kòmantè, ki ba nou jèm nan. Ou menm ki gentan abòne avèk chanèl la tou, mwen di w mèsi anpil. Kontinye ede nou agrandi chanèl la paske se avèk sa ou ka ede nou. Envite zanmi w, fanmi w, on kouzen, on kouzin, on nyès, on neve. Abòne avèk chanèl la pou w ka ede nou avanse avèk chanèl la. Cheri doudou m yo, se la mwen mete fen avèk videyo a. Negrèt nou pa pre m. Si nou te pre m, nou t ap manje, men nou pa pre m. Ayy! Ok fanatik mwen yo, pa bliye kite yon kòmantè pou nou, fè nou santi ou avèk nou. Tchaw tchaw, ke Bondye beni nou.